So, bonswa tout moun, kijan nou ye? Ti videyo sa, se yon ti videyo ki vrèman kout. Mwen vini pou m vin di nou mèsi. Paske lè m te fèk kòmanse YouTube channel la, m te genyen 11 abone. Epi m sonje m vin monte sou 33 abone. Avan m tcheke, mwen wè mwen monte sou 1020 abone. So, m vini pou m ka di nou yon gran mèsi avèk moun ki abone yo, paske m pa t ap ka fè l san nou. Ou wè sa m di w lan, m pa merite sa ditou, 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 ditou. M pa merite l. Paske m pa tèlman aktiv, jan m ta sipoze aktiv sou channel lan. But nou vini, nou pa gade sa pou anyen, nou pran m jan m ye a, nou still show love, ou wè sa m di w lan. So, m di nou mèsi pou sa. Epi, moun ki fèk, ki ta fèk tonbe sou channel lan, pou moun ki pa konnen, non an se Lala. M vrèman cool, jan bagay la ye a, m di l konsa. So, nenpòt ti kesyon w ta genyen, kite l nan comment lan, epi lè m kapab, m ap fè w repons, lè m gen tan, m ap fè w repons. Moun ki ta kite comment 2 mwa, 2 mwa pase yo, oubyen bagay sa yo, se pa meprize m meprize nou, m jis poko gen tan pou m al gade, pou m fè tout moun repons. So, jan m di nou an, m di nou yon gran mèsi pou love nou show, paske san nou menm, m pa t ap gen, m pa t ap soti nan 11 abone pou m monte nan 1000 abone. So, m di nou yon gran mèsi pou sa. So, videyo an, se yon ti videyo ki tou kout, e sa m t ap di nou, m p ap kenbe nou anpil. So, n ap wè a la pwochèn ankò, nan yon lòt videyo. Bye bye.